Amis téléspectateurs, internautes de partout dans le monde, nou salye ou e nou wete chapo nou byen ba pou nou di ou byenvini nan sa Fè l pou Ayiti. Fè l pou Ayiti se yon emisyon nou konnen ki prezante pa de mousketer, se mwen, Briner Petit, avèk Souvens Blanc, a ki n ap di Souvens, sa k ap fèt? E Petit, sa k ap fèt? E aswè a la, nou gen anpil bagay nou pral pale. E ankò m ap salye tout moun ki branche show aswè a la. E se yon plezi pou m sou platfòm nan la. E aswè a nou pral fè koze, nou pral pale koze, nou pral fè bagay. Monchè, m trè kontan ke nou pral fè anpil bagay aswè a. E sitou, men m ap wè youn nan bagay ki vekse m la, ki fè m vreman, vreman pa pran dirijan ayisyen yo pou moun serye, pa pran yo pou moun. Donk se zafè kidnaping nan nou wè ki ogmante la. E se nòmal, se nòmal paske e konnen gouvènman tonbe, e se yon lòt gouvènman, se konsa nèg yo kontwole peyi an. Ou konprann? Se nèg yo pral montre ke gouvènman ki la a, e pa gen anyen serye l ap regle. Se peyi an, se konsa peyi a fonksyone menm, se modèl politisyen sa yo nou gen nan peyi an. Men lè n ap gade nou wè yo kidnape, gen yon kote yo di 34 moun Sogebank, gen yon kote yo di 4 moun. Bon, finalman nou pa konnen kisa pou nou pran, ki kote erè a ye. Men èske w panse, donk, jan peyi sa ap fonksyone a, jan moun sa yo ap fè nou pa sanble avèk moun, jan nou kòmanse lèd, jan, bon, jan nou lèd, Nou lèd deja, nou lèd deja, o nivo entènasyonal. Nou deja lèd. Èske w panse, e pou kenbe yon pouvwa Ayiti, se ogmante volim kidnaping nan? Ebyen, nèg yo kwè nan vyolans. Ou konprann? Se konsa politisyen ayisyen viv, se konsa yo fonksyone, se konsa lajan antre nan pòch yo. E yo ap fè vyolans, y ap fè kidnapin pou yo ka kenbe pouvwa. E se modèl peyi sa nou genyen, se modèl leta sa nou genyen, se modèl gouvènman sa yo ke nou genyen. Men kounye a, youn nan bagay ke, ki moun moun ka akize k ap fè kidnaping sa a? Èske se nèg a sapat yo oubyen nèg a vès yo? Èske se. E monchè, fò m di w, e sa k ap fèt ann Ayiti an la, se nèg a vès yo k ap fè l. E nèg yo gen kontwòl la nan men yo, nèg yo se kankou se yon remote control nèg yo gen nan men yo, di lè m ap aktive. Yo just peze bouton aktivasyon an, yo peze l, epi tout bagay aktive. Lè yo vle dezaktive l tou, yo peze l, yo dezaktive l. Men youn nan bagay m toujou di, Fresh, nèg yo gen yon bagay, ou wè lè ensekirite ap frape kay yon vwazen w, pote l sekou. Si w pa pote l sekou, pwochen pòt ki pral frape a se pòt lakay pa w. Wi, wi. M ka konprann nèg yo genyen se manèv politik yo, se plan politik yo, se kòmsi se konsa pou yo kenbe pouvwa la, okenn pwoblèm avèk. Se konsa tou kòmsi. Men jan pou kenbe pouvwa lan la, li pa yon bon egzanp. Yon moun kenbe pouvwa pa vyolans, kidnape pwòp pwochen ou, pwòp frè ou, ou konprann, anplwaye labank, ou konprann, e ti machann, enjenyè. Non, e pa modèl egzanp sa yo pa. Nou bay yo twòp. Nou bay yo twòp. Nou bay yo twòp. E se youn nan bagay tou, Fresh, ou sonje m t ap fè yon ti pale sou sa, kote m wè yon ekip nèg, yon ekip jounalis. Nèg la kenbe bandi, yo arete bandi tèl kote, kidnaping, tèl bagay, fè tèl bagay. Kòmsi m estime ke popilasyon tèlman tande bagay sa yo, popilasyon tèlman abitye avèk jan de bagay sa yo, li lase avèk yo. Poukisa nou pa pote yon bagay nèf pou popilasyon? Poukisa nou pa vini avèk yon lòt pwogram pou popilasyon? Paske gen yon bagay m t ap gade tou atravè Ayiti, lè nou te pi piti, manifestasyon, depi yon nèg pran 3 manifestasyon, l ap tonbe. M pa kwè si w wè kote m ye non la. Depi nèg la fè, depi w bay nèg la 3 manifestasyon, moun nan lari, nèg la ale. L ale, p ap rete. Men, konbyen manifestasyon ou sonje Preval pran? Ah, bon, Preval konn sòti menm nan manifestasyon. Li di mwen menm peyi a gen grangou, mwen menm sòti tou manifeste a pèp la. Bon, l grangou vre. Li grangou. Ki seri de bagay misye t ap di ke se kounye a n ap vin konprann yo, nou pa t ka konprann yo. Men lè misye t ap di w li grangou tou, l sòti. Misye sòti, paske misye gen pwoblèm grangou an tou, grangou a frape tout kote. Lè w ap Papa w, lè w di papa w grangou, e pa grangou l pa grangou tou non. Li grangou tou. Men kòm wòl li antanke chèf de famiy, fò l sòti, fò l al chèche lamanjay pou l pote, e se sa k fè l pa di w sa. E se sa Preval te fè a. Si nou, nou di nou grangou, e li, li pa grangou tou? Absoliman l grangou. Ok! Donk la, an nou di, fenomèn kidnaping nan, li tonbe la de Dèlma 31 a Dèlma 75. Yon zòn rezidansyèl. Zòn rezidansyèl. Ki gen anpil kidnaping k ap fèt. Èske nou panse yon peyi konsa ka fonksyone konsa? An nou di, ki sektè menm ki sible? An n di ki gwoup de politisyen ki sible nan kidnaping sa k ap fèt la la? E monchè, fò m di w sensèman, e ou wè kot kidnaping nan al fèt, ni Dèlma 30, 33, 31, ou sa 60 konbyen? A 75. 75. La, se ti pèp lan. Men pa bliye elit yo. Nèg yo te pi wo. Dèlma 60 konbyen? Se pou montre w ke moun ki sible a, se ti pèp lan. Se pa politisyen yo. E nèg yo, yo menm, yo konn egzakteman sa y ap fè a. Sa y ap fè a, wi. Yo lokalize l, yo gen rimòt la nan men yo. Ou wè y pral fè Petyonvil. Ou wè y pral Montagn Nwa anwo an. Ou wè y pral Boutilye anwo an. Se pou montre w nèg yo se nan mas pèp lan menm. Se wòl nèg yo. Monchè nèg yo pa fè peyi. E m aprann gen konbe blende Kanada voye pou Ayiti nan mwa nan jou sot pase yo la. Nou konbe cha blende ki sòti, ki wòl yo? Sa vle di cha sa yo, yo pa nan zòn Dèlma, se kote yo ye? Men, w a sonje, il fut un temps tou, ane pase yo, cha yo se li ki te fè komès. An nou di si w rive Kwadèboukè ou bezwen pase pou al pou ale Mirbalè. Se non cha yo mete w, yon cha 1000 goud. Polisye a mete w pou 1000 goud sou cha epi ou travèse. Kon w rive Mòn Kabrit ou pran yon lòt ti, yon ti yas yo pou lage w. Se konsa yo te fè l. Donk èske cha sa yo yo voye a, se o pwofi de pèp la l ye, men o pwofi de moun k ap fè kidnaping yo, oubyen o pwofi de moun k ap fè biznis avèk yo pou fè tranzit? Ebyen se yon peyi biznis li ye. Nèg yo Nèg yo wè yo pa ka fè biznis avèk cha yo, nèg yo ap fè yon lòt bagay. Ou konprann? But sa se vrèman se regretab, se vrèman tris e pou yon peyi ap fonksyone konsa. E nèg yo gen remote yo nan men yo, nenpòt lè yo leve yo di y ap fè kidnapin, yo fè kidnapin. Bon men m te panse bagay kidnapin sa te fini paske la majorite nèg k ap fè kidnapin yo E nèg yo te di ke yo te fon kanpe sou kidnapin wi paske. Barbecue te di sa. Yeah, Barbecue te di yo pap kidnape moun ankò. Lanmò 100 jou di l ke li pa nan kidnapin ankò. Jis jwenn yon sòlda pa ki fè kidnapin. La l ap boule nèg la. L ap boule nèg la. Men kot kidnapin sa a sòti ankò? Ok, men ki se ki ann di si se pa nèg Viv Ansanm yo ki fè l, se ki lòt nèg ki fè l? Bon, an nou di se, nou pa ka di sektè prive, nou pa ka akize yo. Men sa montre w ke gen yon men ki tranpe dèyè kidnapin. Egzakteman, gon men, gon moun k ap fè l. Gon moun k ap fè l. M panse tou moun k ap fè l la, fòk yo pran. Pran konsyans. Pran konsyans. Pran konsyans. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa. Non, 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 non. Tande mesye, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Sa vle di nèg la, toutotan l gen volim nan, li vle ogmante l, li ogmante l. Lè l vle bese l, li bese l. Men sa egziste kèk tan. Sa egziste kèk tan, m ap di w sa, m ap raple m sou Jovenel, Matisan te bloke. Pandan Matisan bloke e Jovenel te gen pou l t al dan le sid, pandan Jovenel prale a, Matisan debloke. Wi, nèg yo ap debloke l. Bon, se prezidan l ye. Men kounye a m ap mande, Poukisa prezidan an pat gen volonte pou l te debloke l pou pèp la? Bon, e se konsa nèg yo renmen peyi a, se konsa yo vle peyi an fonksyone. E vrèman vre, nèg sa yo pa fonksyone pou pèp. Nèg yo ap fonksyone pou tèt pa yo. Ou konprann? sa montre w vrèman vre pa gen yon Ayisyen ki sou pouvwa a vrèman vre ki renmen pèp lan, ki renmen peyi an. Nèg la vrèman renmen sa l ap jwenn nan, avantaj lan. Avantaj lan, li gen gwo machin nan men l, li gen kay, li gen kòb li nan men l, se sa ki enpòtan pou li. Tout tan ke l ka fonksyone, sa ka antre nan men l, epi se tou. It's fine. It's fine. Ou konprann? Zanmi, zanmi telespektatè, pa bliye emisyon sa se yon emisyon ki patwone pa Rhum Barbancourt, li patwone pa Delish Caribbean Restaurant, li patwone pa Thierry Vilsaint, e li patwone pa Express Caribbean Restaurant. Donk nou ka di, si ou kite Ayiti lontan, ou bezwen pèdi ou jwenn gou bouch ou, se nan restoran Delish pou ale, nan restoran Caribbean pou Express pou ale, pou al jwenn gou bouch ou. E si w gon ti fèt w ap fè, ou ta envite bon zanmi pou vin patisipe ladan l, paske se Babankou a pou genyen, paske si w pa gen Babankou a, ou p ap fè fèt. Ou p ap fè fèt. E si se son seremoni lwa w ap fè tou, ou pa gen Babankou a, lwa p ap vini. Lwa p ap vini, lwa p ap vini, p ap danse nan tèt ankenn moun ki pa bwè Babankou. E se sa k fè tou n ap pwofite, n ap pwofite sèt okazyon pou nou salye Tarkan Petit ki ap ede nou fè tout manèv teknik yo. E n ap salye John Semé e k ap fè yon travay enpekab avèk nou. Epi n ap salye Clifford Philogène, epi n ap salye egalman Orby k ap fè yon gwo bout tonton travay nan estidyo avèk nou. Donk, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo pou nou di ke bagay yo pa bon ditou, ditou, ditou nan peyi Dayiti. Kote. E ban m poze yon kesyon. Men ki wòl gouvènman sa a menm? Ki wòl li? Bon, yo di se bagay la l pral fè. Sa l pral fè? Eleksyon. Se pou l fè eleksyon. M garanti w, m garanti w, eleksyon p ap janm fèt nan peyi a. E. W al fò wi. Eleksyon p ap janm fèt. W al fò. N ap pale de sekirite. Kot sekirite an? Paske fòk gen sekirite pou eleksyon fèt. Ou di m Dèlma 34 a 76, gen kidnapin chak jou. Chak jou. E wòl nou e Ameriken mete gouvènman sa a, se pou sekirite. Sekirite, sekirite, aprè sekirite, ban nou fè eleksyon pou nou. Ki bò l pral fèt? Ou pa ka rantre Latibonit, ou pa ka rantre nan zòn sid lan. Non. Eleksyon an, ki bò l ap fèt menm? M ta renmen konn ki bò. Gen y ap fè eleksyon an kay Muscadin. Bon, Muscadin se sèlman ki ka fè eleksyon lakay li wi, paske se sèl misye ki gen. Se tou de Nip. Bon. Ti Nip. Depatman Nip. Y ap fè l nan depatman Nip. Bon, monchè, m panse sa se yon bagay rizib. Men ankò la, Ayiti se yon ekip rizib k ap diskite, k ap dirije. Dirije Ayiti. Ou konnen poukisa nou di sa? Se paske kòmsi se yon ekip nèg ou wè k ap fè teyat. Ah, mafya wi. M pa wè poukisa ou pa t bay Jesifra. Dirije, monchè. Bon, m ba w garanti Jesifra t ap dirije peyi a pi byen. Absoliman, monchè. Absoliman, man. Si yo ta bay Jesifra dirije peyi a, lè w ap gade fim misye fè a, Lanfè, e kòman fim sa te rele lanfè? Kraze Lanfè. Kraze Lanfè. Ok, lè w ap pran Kraze Lanfè, se pa ti filozofi ki travèse Kraze Lanfè. Lè w pran Tèt Kaderik, Esklav Bouke, misye gen seri de gwo bagay ke l fè. Men mwen menm m wè men, ke nèg, bon, ke nèg yo fèmen peyi a. Ke nèg yo fèmen peyi a. Nèg yo p ap fèmen. Bon, se la sous kòb. Se konsa bè a fèt. Yeah, bon, e la nèg yo ap tete manmèl. E nèg yo pa ka fèmen peyi a, monchè. Nèg yo ap fè pèp la soufri, kraze pèp lan, konprann? E pou yo fonksyone, se yon peyi konsa l ye, man. Se yon peyi konsa l ye. Bon, kounye a, Fils-Aimé antanke moun, kòman l santi l? Bon, nèg la nan grès li, nèg nan bòl grès li, monchè, kòman l santi l? Nèg la ap viv. Nèg la ap viv, man. Nèg la te bezwen pouvwa. Yo ba li l. Yo ba l pouvwa. Yo voye 9 asasen yo ale, asasen pi rèd. Asasen pi rèd, vòlè pi rèd. Youn nan bagay mwen santi, Fresh, Ayiti k pou fèt la, se yon Ayiti de konsyans, yon Ayiti damou, yon Ayiti de pè, yon Ayiti de espirityalite. Men. Toutotan se menm moun sa yo n ap mete kote yo pa t menm merite, nou fenk kare gen pwoblèm. Wi. Ebyen se sa k fè n mande pou jenès la leve kanpe, pou jenès la an aksyon, pou n gen yon lòt peyi, man. E si jenès la pa ouvri zye yo, monchè nou fenk kare nan goumen, nou fenk kare nan tray, nou fenk kare nan pase mizè. Paske modèl moun k ap dirije peyi an la yo, yo pa gen yon vizyon vrèman vre. Nèg yo pa wè. Ou konprann? Rèv nèg yo se souse. Ou konprann? Anrichi pòch yo a fanmi yo. Pa gen lòt pwojè. Non, pa gen pwojè. Ki pwojè li ye? Bon, se sèl Jovenel ki te pase la nan prezidan ki te gen yon vizyon. Nèg yo pete, nèg yo fann tèt li. Ok, nèg yo fann tèt li, nèg yo pran pouvwa, nèg yo pa regle anyen ki serye, se anrichi pòch yo ak fanmi yo. Men, genyen yon bagay ki atire lespri m, se sa Etazini te fè avèk Joe Biden, epi Trump ap fè kontinite a. Wi. M pran 4 peyi. M pran Ayiti, lakay mwen. M pran Venezuela. Mwen pran Nikaragwa. E m pran Kiba. Se pou m ka di w, chak zòn ou wè k cho nan peyi Dayiti yo, gen nan nèg yo k sòlda ki pa konnen pou ki rezon peyi a cho. Yo gen zam nan nan men yo pa konnen pou ki rezon, men moun ki bay zam nan konnen pou ki rezon zam nan la. Lè nou pran Ayiti, ki se yon zòn estratejik, Triangle de Bermude, sa vle di Ayiti gen kontwòl lemond, jan l sitiye a. Se yon zòn estratejik pou gran peyi yo. Lè nou pran Kiba, ki genyen plis pase 50 an, li poze yon defi ke kote ankenn Ameriken poko janm ka leve l. Nou gen Venezuela ki gen pi gwo min gaz plis pase Arabi Saoudit, epi ki gen yon lò, ki gen yon diamond anba l, ki se ekstraòdinè. Epi nou gen Nikaragwa, e se sèl peyi yo ka fè yon kanal ladan l ki pou pote devlopman manje avèk Sid Amerik la. Sa Joe fè, li chwazi l di l ap bay tout moun sa yo pa imanitaryen pawòl. Joe vin tankou se Jan Batis. Epi, Prezidan Donald Trump vin Jezikri. L ap egzekite. Sa vle di, Jan Batis fin prepare teren an, epi Jezi menm vini, l ap egzekite. E se sa, anpil moun pa ka konprann. Ap kritike prezidan Trump, prezidan sesi. Non! Se Lameriken. Se plan. Y a pa kesyon de demokrat, kesyon de repibliken. Se menm moun yo. Menm moun yo. Se kòm si w ta di diri louki avèk diri mamaz. Menm diri ak chanje sak. Ebyen se sa pou m vin di w ke anpil nèg ou wè anba k ap fè kidnaping, anpil nèg ou wè k ap fè dezòd, anpil zòn ou wè yo rele zòn cho, yo gen rezon pou yo cho. Yo konn ki kote nèg yo prale, men ou menm k ap fè zòn nan cho, ou pa konn kote ou prale. Non. Non. Ou pa konn objektif nèg ki mete w la. Ou jis ap travay pou detriman pwòp tèt pa w. Enben, se sa nèg a sapat yo pa ko ka konprann. E le jou Nèg a sapat yo konprann sa. Nèg yo kòmanse konprann wi. Nèg yo kòmanse konprann. But sa k gen nan peyi an, nèg yo yo menm, yo gen yon jan yo fonksyone avèk nèg a sapat la. Paske nèg a sapat la li menm, li pa gen pouvwa nan men l. Yo ba l yon wòl pou l jwe. Pou l jwe. Men jou ou pa ka jwe wòl ke m ba w jwe an, w ap mouri. W ap mouri. E nèg la oblije mete l nan nannan bagay lan. W ap pale la. Pou l jwe wòl bòs li. Menm ke nèg la ta di, a, e misye, m pa fè kidnapin ankò non, m ap kanpe sou kidnapin, men bòs la ap di w pa gen kaka konsa. W ap fè kidnapin, kouman w ap fè kidnapin nan? Bon, pou sa m ba w zam. M peye w deja. M peye w deja, ou di w pa fè l. Pa gen chwa. Nèg la vin avèk pakèt zam ni, li vin avèk cha de gè li, li tonbe tire sou, li tonbe kraze sa w te fè. Ou konprann, ou pa t janm gen yon bèl kay nan vi w. Ou jwenn yon bèl kay ke w gen ak tout pisin ou ladan l. Kisa w pral fè? Ou pral aksepte l kraze? Ou pap aksepte l kraze, men. W ap fè sa bòs ou di pou fè. Men kounye a, ki enterè on moun genyen nan kidnape on moun? Ann di nèg swadizan a vès yo. Kot, pou ki enterè? Ebyen. Bon nèg yo gen lajan deja. Mechanste wi. Nèg yo gen kòb, e mechanste. Se mechanste, nèg yo gen mechanste, nèg yo gen on kè lyon. Nèg yo gen on kè sal. E nèg yo ap fè kidnapin pou yo ka kenbe pèp la nan kras, kenbe pèp la nan labou, pou yo kapab anrichi pòch yo, pou yo kenbe pouvwa a pou tout tan gen tan. Men yon bagay ki trè senp, ou ki vle kenbe pouvwa w, nonmen tèt ou avi. Alèz. Mete tèt ou avi. Ou lès nonmen tèt ou avi. Li senp, nonmen tèt ou avi. Fini! Bon, sa pral di w granmoun pouvwa w nan men w deja. Tande, ann di, moun, epi nèg yo sanwont tou menn. Nèg yo sanwont, gen seri de moun nèg yo ap kidnape, ou mande èske nèg sa yo gen bon tèt. On machann fritay. On machann fritay ou kidnape l. Ann di mwen on nèg kidnape m. W ap tiye m bon sa w pral jwenn nan men m, sa m posede. Monchè bagay la tris. Sa m posede. Ok, ann di w ou kidnape m, sa m posede. Non, bagay la tris menn. Bon, w ap al mande m pou m jwenn on moun pou m rele. Bon, mwen ni mwen ni madanm mwen n pa posede anyen. Bon, ou kidnape on nèg k ap travay nan on bank. Wi. Kisa l gen pou l wè nan bank? Kisa l gen pou l wè a lajan k vin nan bank? Bon, donk poukwa se kòb kidnaping ou an menm ou vin pran nan bank lan? Yeah. Bon, sa nèg la bank. Nèg la pa gen anyen, nèg la se on anplwaye l ye, nèg la gen on ti pechèk y ap peye chak mwa, pa menm ka peye kay kote l dòmi, pa menm ka peye machin pou l vin nan bank lan. 200, 300 mil dola, kote l ap jwenn li? Donk se la mwen menm nèg a sapat yo, m kondane nèg yo menn. M kondane nèg yo e sa m p ap janm padone nèg yo. Ou konn poukisa m p ap janm padone yo? Ou pa ka ap fè m sa. M sanble avè w. Nèg yo pa gen chwa, nèg yo pa gen chwa, nèg yo gon moun. Non monchè, men gen lè kidnaping nèg yo fè tou menn, ou wè li sanble ak bagay grapyay la tou wi. Bon nèg yo grapyay yo ye. Nèg yo grapyay yo ye. Grapyay se yon ekip grapyay k ap dirije grapyay. Ya, ya. Gouvènman grapyay. Pèp grapyay. Pèp grapyay. Paske si pèp la pa t grapyay. Paske m ap pral di w, on silans ke m wè la tou. Ayisyen m te konnen lè m pi piti yo, se pa yo k la. Non, pa gen moun sa yo ankò, monchè. Moun sa yo nou te konnen an, moun sa, misye Pòdepè nou te konn mache mal. A monchè. Nou te gen yon seri nèg, lè manifestasyon yo kanpe. Mezanmi. Leve kanpe nan vil lan. Modèl moun sa yo pa egziste. Yo pa egziste ankò. Konprann sa, se de moun ki egziste k ap viv pou 1000 goud. Pou 1000 goud. Yeah. Depi moman moun nan jwenn 1000 goud li. Tout bagay kòrèk wi. Li ka gon ti plat, li gon ti plat li bwè pou jounen an. Zafè, zafè w. Li pa kè men. Manje yon fritay la, tout bagay fini. Èl a di se yon militan li ye, kanpe, konprann. Se sa l ap fè. Se sa l ap fè, konprann. Se pòch li, se lakay li menn. Modèl moun ki te la lontan yo, moun sa yo pa egziste ankò. Epi se sa k fè tou, peyi an nan eta l ye la a. E se pi gwo erè nou fè. Nou te voye Jean Claude Duvalier ale. Bon, nou pa t gen chwa, men se menm moun sa ankò, wi. Ki te fè, ki monte tèt nou, l di nou ke, men, aayy. Nou voye misye ale, menm moun ki te voye ale, yo k la toujou. Se yo k la, se yo k la. Se yo k la. Yo te an egzil, yo antre bak, yo te bezwen pouvwa. Yo vin pran l. Pouvwa nan men yo. Epi y ap tire revanj. Y ap tire revanj. E ki moun k ap peye l? Pèp la. Vwala. Se pèp la k ap peye revanj Duvalier. Men monchè, sa se yon bagay ki vrèman tris pou wè ke yon pèp ap soufri konsa, nou pa gen okenn kote nou ka ale, whatever kote nou pase, Pwoblèm. Nou gen pwoblèm, man. Pwoblèm. Konprann, nou pa ka rete okenn kote, nou pa ka viv okenn kote, e okenn moun pa renmen nou sou latè. Se kankou nou te fè yon mal, epi se mal la n ap peye jodi a, N ap peye, wi. Ou konprann? Se kòmsi nou te gen yon granpè, yon grann ki te gen yon pwoblèm mal. Men, peye n ap peye l la, li pa gen, li gen yon koz. Li gen yon koz. Paske nenpòt moun yo di ki tiye papa nasyon w, ou gen pou pase anpil mizè. Wi, wi. Ou gen pou pase anpil mizè, paske m toujou pran ti egzanp sa. Ou wè studio sa, se studio w li ye. Ou envite m ladan l. Men m pa konn sa k anba studio a. Si m al chèche tiyo w pou m pran studio a, sa k anba studio a ka enpeche m pa janm fè anyen la a non. Wi, nòmalman. Nòmalman. Paske w pa t ban m definisyon sa ki anba studio a. Sa vle di Desalin chwazi pou l pran endepandans avèk peyi Dayiti. Men pa gen okenn moun ki konn ki sakrifis ke l te fè, ki angajman l te fè avèk lwa, avèk voudou, avèk lespri, tout zam espirityèl yo, ou pa konnen sa l te fè. Non, nou pa konnen, nou pa konnen. E nèg yo te fè anpil sakrifis. E otomatikman ou tiye l avèk tout sekrè sa yo, enben, peyi a mare wi. Wi. Peyi mare. Kounye a nèg pral di w konsa, se Jezikri ki pral demare peyi. Non! Jezikri pap vin demare Ayiti, Jezikri pral demare kibò? Jerizalèm. Ah misye premye pèp nwa wi menn. E map tiye w. Pandan nèg yo ap di Jezikri pral demare Jerizalèm, lè n gade Jerizalèm yo di peyi Bondye, pa vre? Israël, peyi Bondye. Bon nèg yo se zam nikleyè yap itilize. Sa vle di moun yo pa itilize lapriyè ditou. Non. Èske w panse se Ayiti lapriyè pral devlope? Non. Jamè o gran jamè! Ankenn moun pa ka vin pale m de lapriyè, lapriyè pral devlope Ayiti. Non, non, non. Sa se maskarad, sa e ba sison pou fè ti bebe dòmi. Li pa posib, fòk moun yo konprann nan plen venteyinyèm syèk sa, on peyi pa ka fonksyone konsa. Tout jounen on kidnaping, tout jounen on vòl, tout jounen on sa. Ki moun w ap kidnape ankò, ti malere? Malere, malerèz. Ya. Moun ki swadizan sanble avè w la, moun ki se manman w lan, moun ki se papa w la, moun ki se frè w, moun ki sanble avè w la, se moun w ap kidnape. Poukisa? Kisa m fè w? Nèg yo pa gen konsyans. Nèg yo pa gen konsyans. E nèg yo pale moun ki avèg, nèg yo pa wè, nèg yo pa wè. Nèg yo pa wè, yo pa tande. M pap ba w manti, m pap ba w manti, nan nivo n a prale a, se nivo degradasyon l ye. Bon, monchè, gen moun ki di Ayiti ap chanje, e m pa konnen kilè peyi sa ap chanje vre, e m gen enpresyon n ap mouri nou p ap janm wè chanjman Ayiti a menm. Li pwobab. E m panse peyi an te ka fè yon pa an avan. Li pwobab. E avèk gouvènman sa a k monte an, monchè, m wè bagay yo se pi mal y ap vin pi mal. Wi. Paske bagay yo tèlman ap parèt pi mal. Ou konnen, si yon moun ap manje yon ti kwis poul nan peyi a, si w gen yon moun ap vini fè w sere l. Se tou nòmal. Paske otrefwa, se maji yo di yon moun te konn fè pou l tiye w pou yon manje w manje, paske moun nan konn rive lakay ou, l wè w ap bouyi. Lè te gen pou. Ok, lè te gen pou an Ayiti. Nèg la, kankou si w gen pou nan kay la la, ou pran tout dra ki te genyen pou yo, ou mete yo nan yon chodyè, ou mete dife pou w tiye pou a. Epi nèg la ka vin lakay ou la, kòm se sou yon 3 wòch dife l wè manje ap fèt. Epi l rete, l pale, l pale, l pale. Epi ou menm ou pa vin di l se pou te gen, paske pou a, kòm se malere ki te gen pou, ou konprann? Ou pa ka di l se 2 dra pou w ap bouyi la. Epi l ale, li di w, makomè w ale, epi l konn se manje w ap fè. Otomatikman l konn se manje w ap fè. Bon la, ou pral peye. W ap peye l. Ou pral peye paske frè a te grangou, ou pa ba l manje pou l manje. Enben, tou kòm Sa ou wè, se kankou la te gon sòt de sivilizasyon nan tiye sa a. Men, nan nouvo tiye a la, papa, nèg la ka wè w kwis pou l nan men w. Se yon wòch oubyen yon grenn bal li ba ou, li tire w pou l pran l. Paske, nan nivo bagay la ap mache la, vin pa gen posiblite ankò, vin pa gen jan ankò pou moun viv nan peyi a. E an nou di, lajenès krèm peyi a tout deyò. Tout deyò. Pa gen moun ankò. Pa gen moun. Pa gen moun. Ayiti, m pa ka di se rès moun ki ap viv ladan l non. Si m di sa e frekan m frekan, monchè, moun k ap viv Ayiti yo, yo plis sanble a rès moun. Paske pou wè, chòdyè. Pou wè jan w ap viv, nan jan Ayisyen ap viv la, Ayisyen refize leve kanpe pou n gon lòt peyi, paske se nou k ap viv nan peyi an, se nou k la. Bon, kote nou ye lòt bò a, se vwa nou sèlman nou ka fè pase. Ah, sèlman sa. Yeah, nou ka pale, nou ka, an mòd moun yo, nou ka jape. Sèlman sa, nou ka jape. Nou ka jape. E nou pè lanmò. Nou pè lanmò. Nou tout pral nan syèl tou. Nou bon. Bon, se si gen syèl vre, pa gen syèl vre. Non, pa gen syèl. Pa gen syèl vre. Pa gen syèl. Men lanfè a, li k la, l ap viv lanfè. Alèz. Pou Ayisyen, Ayisyen ki an Ayiti yo, nan lanfè yo. Nan lanfè yo ye. Men m ap al di w yon lòt bagay tou. Sa k lanfè a? Si ta gon lanfè, pou mizè m wè lèzòm ap pase sou latè, si ta gon lanfè vre, papa nou trè mechan. Papa nou ta trè mechan. E sa anpil moun pa ka konprann. Kòman yon lespri pral fè brile? Sa a se yon parantèz. Parantèz li. Se yon parantèz. Se yon parantèz. Se yon parantèz. Men, ban m di yon ti bagay. E, an nou di, Granmèt la ban nou yon peyi. Wi. Li ban nou yon tè. Wi. Tè a gen tout bagay. Nèt. Ki ta sipoze ladan l. Tout akseswa. Tout bagay ladan l. But nou menm, nou pa fè anyen ladan l. Sa nou fè, se vyolans. Vyolans. Tibilans. Ou konprann? Se pwoblèm tout lasent jounen. Dirijan pa ka dirije. Pèp la ap kouri moute desann tout lasent jounen. Moun ap kidnape moun. Frè, lontan kidnapin nan te konn fèt, yo se yon fanmi ki konnen ou gon lajan nan men w. Konnen ou gon lajan nan men w, ya. E li pral pran kou kidnapin nan se yon plezi li ye kounye a la. Wi non monchè, kidnapin se yon plezi. Se yon plezi, nèg la leve li va di, a m pral leve maten an la, m gen zam mwen nan mouda m, m pral kidnape moun la. Ou konprann? Wi. Nèg la leve li tonbe fè kidnapin. Men tou papa, pandan w di zafè zam nan, li gon yon lòt konotasyon. Ann di nan moman eleksyon, tout kandida bay bandi zam. Wi. Pandan w bay tout bandi yo zam, yo gen zam nan men yo, yo kraze biwo eleksyon pou ou, yo plen in, ou vin senatè oubyen ou vin depite, oubyen ou vin prezidan. Ou te di ou t ap ba l yon ti djòb nan yon kote. On mwa pase, ou pa di l anyen. 2 mwa pase, ou pa di l anyen. 3 mwa pase, ou pa di l anyen. Sou 6 mwa, l gen zam nan men l. Li poze yon aksyon. Of course. Of course. Yeah, of course, yes. Otomatikman l poze aksyon an. Kounye a, zam sa vin tounen kont ou. Pandan zam sa vin tounen kont ou, sa se yon refleksyon pa m, wi. Pandan zam sa vin tounen kont ou, ou menm antanke dirijan, ou tcheke nèg sa lannuit, w al pale avè l lèswa. Ok. Otomatikman ou tcheke l, kounye a w ap vin fè l lòt òf. Wi. Pandan w ap fè l lòt òf la, li menm tou, li di si se pa t zam sa a, kote ti li menm antanke depite ou ta pral nan chita pale avè l. Men bagay la. Wi. Koze a pran lari. Koze a pran lari. E kounye a, chak nèg ap goumen pou chèf gang, pou yo ka gen telefòn premye minis lan, pou yo ka gen telefòn prezidan, pou yo ka gen telefòn chanm sena, pou yo ka gen telefòn chanm depite a, prezidan chanm depite. E se nan konsa, tout jenn ti gason, tout antre nan gang. Wi, tout jenn ti gason. Tout antre nan gang. E m ap di yon nèg, fenomèn sa, Black, se yon fenomèn k ap fini avèk jenès nou an. Wi, man. Jenès la pa gen chwa. Yo pa gen anyen devan yo. Non. E nòmalman se sa nèg yo ofri yo, e se sa yo fè, se sa yo fè, wi, yo ofri yo. Bon, wè, an Ayiti lontan, lè yon nèg al ak yon fanm, yo aprann ke paran w te vòlè yon bèf oubyen yon kabrit, monchè, paran w p ap aksepte pou al pran yon fanm ke papa l oubyen manman l te vòlè yon bèf. Kounye a la, menm paran an, kounye a la, l al pran yon nèg ki se yon chèf kidnapin, l ap bay pitit li l. Tande byen. Fò w konnen, konprann sa, e fò w gen dimansyon tou pou w konprann sa, Black. Lè yo di moun nan geto yo sitire kidnaping nan, se pa vre non apa. M pral eksplike w. Sa ka poko janm rive w, men fèmen je w pou w wè yon nèg ki brake yon zam sou tèt ou, ki di w antre vole nan pisin nan oubyen mouri, sa k ap pi bon pou ou. Èske w konprann sa m di w la? M konprann, m konprann, m konprann. Malgre nan pisin nan gen snow, wi. Gen nèj, gen fredi, men ou di, si w gentan vole ladan l, Ou p ap mouri. Ou p ap mouri. Men tanke pou nèg la, pow! Li kraze sèvèl ou. Se sa moun yo pa ka konprann. Anpil moun ki nan geto a, se pa paske yo renmen sa k ap fèt la. Se pa paske yo se zanmi e patizan sa k ap fèt la. Yo pa gen chwa. Yo jis gon presyon sou yo. Yo pa gen chwa. Yo jis pa gen chwa. E denonse nèg k ap fè kidnaping nan, se ranje sèkèy ou? Wi, nòmalman. Nòmalman, paske ou pa ka pale. Non. E pandan n ap di sa a tou, nèg yo swadizan di bandi a, li pi likid ke yon gwoup, yon prezidan, yon premye minis wi. Wi, paske lè l fè vòl lan, li fè vyòl lan, whatever sa l fè an, li pote l, li pataje l nan zòn li. Ebyen, ann serye. Moun ki nan zòn nan k pa t konn manyen ti kichòy, ou konprann, ki jwenn yon jèn gason ki nan blòk lan, ki fè yon vye kidnapin, ki pote yon 500 goud ba li, yon 1000 goud ba li, men kisa w te espèk? L ap pran l kanmenm. Li pa ka pa pran l, li nan bezwen an. Li nan bezwen, l ap pran l. Tande, 1, li nan bezwen, 2, li pè. L ap pran l. Paske otomatikman kidnapè a ta di, men! Ou di, m pa vle. Li di w, men! M pa vle. Poukisa w pa vle? M pa vle. Di poukisa w pa vle. Pandan w tande poukisa w pa vle a, kadav wi. Wi. San kò pral benyen kò w. Alèz. Yeah, l ap tire w, man. Alèz. Donk, m panse gen seri de bagay inyoran ke nou menm n ap repete, fòk nou sispann repete yo, e ki vin pa twò bon pou moun k ap fè moun. Men, youn nan bagay tou, m pa pral di edikasyon. Si nou ta pran dizan, dizan pase, èske on timoun Ayiti fè 3 mwa lekòl? Non, pa bon kot lekòl la. Bon, la majorite lekòl yo fèmen. E, bon, nèg yo ap fè kidnapin, bal ap tire, timoun anndan klas ap pran bal nan tèt. E, ou wè s on jenès ki sanse fini, man. Li pa posib. Antouka, e. Ti an nou se ti grenn ki gen chans yo la, se ti grenn ki antre nan Biden yo la. Nan Biden yo, sa k antre nan Biden yo la. Si yo chwazi si yo chwazi lekòl bò isit. Bò isit. Kounye a, chans ki pral genyen tou, se kilè tou y ap envesti yo pou fè politik ann Ayiti. Yo pa vle. Paske lè a se jenès li ye. Ban m di w yon ti bagay. E politik ann Ayiti, nèg yo pa bay jèn yo fòs. Yo pa ankouraje jèn yo. M t ap gade yon show tou dènyèman. M pa di yon show non, yon spektak ki t ap fèt nan bagay nèg KPT yo ki t ap fè yon pakèt rizib. E y ap eseye wè si yo ka enskri moun pou vin prezidan. Epi m wè yon ti jèn k ap pale avèk yon gran. Li di, e ou menm, e pa yon ti jèn ou ye? Kilè w te gentan konn politik pou w ap vin pale nan figi moun la? Demagoji. Mwen menm sezi. Men ti jèn yo fò yo fè politik man. Exactement. Konprann? E ti jèn yo se yo menm ki avni peyi an. E avantaj ki gen nan yon jenn gason k ap fè politik. Jenn gason an li bezwen glwa. Wi. Li poko bezwen lajan. Non, non. Konprann sa m di w la wi. On jenn nèg k ap fè politik, li bezwen glwa, li poko bezwen lajan. Li pral kòmanse bezwen lajan a 65 an, 70 an, ki diferan pou Lèzetazini. Konprann byen wi. On granmoun ki gen 75, 70 an, Ameriken ap chwazi ba l pouvwa paske l se yon konsèvatè. Wi, li konsèvatè, yeah. Paske nou an Ayiti, nou pa konsève. Nou pa konsève. Nou pa konn konsève. Ok, otomatikman nou menm, nou pa konn konsève. Jenès la li menm kisa l vle? Li vle gon bèl pase. Wi. Ou ba l pouvwa a, li di ok, ban m fè on bagay, ban m siyen non m, ban m fè tèl bagay. Vwala l fè l. Men kounye a, si ou menm antanke granmoun, ou pa janm fè l, e ou di bon mwen menm, a 60 an m pa ka travay ankò, se ti lajan m te fè yo k pou vin baze, pou vin jere m, bagay sa yo. Se konsa l ye. Wi, bon, la majorite nèg ki pran pouvwa an Ayiti se nèg ki nan 60. 60. Se pou Jovenel, Jovenel pa t nan laj sa, non? Non, misye pa t nan laj sa, misye te nan 50, 53 an. On ti jèn. Misye te jèn, misye jèn gason toujou. Jèn gason. Men, an nou di nèg ki la yo, nèg sa yo nan 60, swasantèn. Depase, depase. Men kisa w gen pou pèdi ankò? Anyen. Ou konprann? Ou e mouri ou pral mouri. Anyen. At least fè on bagay, man. Kite on bagay pou jenès lan, man. Ya, kreye yon legacy. Yeah, man, kreye on bagay, man. Lè w mouri, y ap di, ah, misye, entèl te fè tèl bagay, wi, entèl te kite tèl bagay pou nou, wi, e et cetera, et cetera, man. Bon, nèg yo pa fè anyen, man. Nèg yo se kankou se anrichi pòch yo, brother, man. Yo, man, sa tris, man. Sa tris, man. Pou on peyi, man, ap fonksyone konsa, on pèp ap fonksyone konsa, e ke jenès lan ap kouri, moute desann, pa gen avni, pa gen espwa, man. Espwa, san espwa. Yeah, man. Ay, ay, ay. Bon, nou pral fini. Donk, nou ka di jan kidnapping nan ye anba, nou fè bon pale, nou bat bouch nou, byen bat bouch. Yeah, man. Donk, bon, bon, m ta swete nèg ki sou pouvwa, se te nèg sa yo gen remote la nan men yo, fè on ti kanpe avè l. Men mesye, m panse ke nou gen enough kòb nan men nou, man. Nou fè enough. Nou souse pèp la enough, man. Ou konprann, account nou gen ase lajan ladan l. Yes. Bay ti pèp la on chans pou pèp la viv, man. Ou konprann? Malere, malerèz yo, man. Pèp la bezwen sòti pou l vann ti chou, Ayisyen pa bezwen anpil bagay, ti obèjin li, man. Ayisyen pa bezwen anpil bagay, ti elektrisite l pou l gade ti match li. Dayè, men Ayiti nan mondyal. Konprann? Nou vin pi mal. Nou vin pi mal, man. Yo, man, sa tris, man. Sa tris, man. Ayisyen pa bezwen anpil. Ayisyen bezwen adekwa pou l viv, man. Ou konprann, depi Ayisyen an jwenn ti bagay sa yo, minim, ti bagay trè minim yo jwenn, depi Ayisyen jwenn li, man, Ayisyen poze. Alèz. Nou pa bezwen pakèt bagay. Men mesye, nou menm ki sou pouvwa a, ki gen pouvwa nan men nou, se gran nou ye, fè on bagay pou ti pèp lan. Fè on bagay pou peyi an. Ann stop kidnapping nan, ann stop li. Nou gen remote nou nan men nou, mesye. Ou konprann? E peze remote lan, stop li, bay pèp lan chans li, man. Ou konprann? Se sèl sa m ap mande, man. Antouka, Fresh, m panse moman an rive pou ke nou fèmen emisyon an. Mwen menm sa m ap mande mesye yo, mesye, li pa posib e kòmsi se nou k pou l ap fè la une ak sa k pa bon. Se nou k pou ap fè nouvèl nan negativite. Se nou yo mete o kreno pou fè tout bagay. E youn nan bagay, nou tèlman te gran, a tèl pwen n ap fè bagay sal, nou vin parèt pi lèd atravè lemond. Wi, se sa k fè nou pa gen peyi ki vle resevwa nou. Non, nou pa gen peyi ki vle resevwa nou. Yo ban nou move tit. Yo ban nou move tit, kòmsi nou se de moun ki fè lèp. Yeah, yeah. Donk, ou te konn sa sa vle di lèp nan lavi. Depi ou fè lèp, moun pa p ret bò kote w, yo mete yon vye klòch nan kou w. Depi yo tande nèg fè lèp la vini, tout moun tonbe kouri. Wi, paske maladi a atrapan. Maladi a atrapan. Donk, m panse se menm viris sa yo konsidere Ayiti genyen. E se ke depi nou yon kote n ap kontamine lòt moun, n ap kraze peyi, n ap tiye prezidan, n ap kidnape pwòp frè nou, sè nou, n ap fè bagay ki mal. M panse se moman pou ke nou met tèt nou ansanm, pou ke nou ka genyen yon lòt Ayiti. E bi emisyon Fè l pou Ayiti, se sa.